Bonjou e bonswa tout Ayisyen patou nan mond lan, kòman nou ye? Non mwen se Juan Hyppolite e jodi a m gon mesaj pou jèn Ayisyen ki ap viv Ayiti yo. Non sèlman jèn Ayisyen ki ap viv Ayiti yo, men minis touris la tou, mwen ta renmen voye mesaj sa pou nou tou lè 2 a. Pou m di nou ke li enpòtan pou nou kòmanse itilize rezo sosyal yo pou nou mete Ayiti deyò, pou nou ekspoze Ayiti pou jèn ki ap viv deyò peyi a kapab konn kisa k rele Ayiti an. Imajine w ke w gen ekip bann jèn dyaspora, ou ekip bann jèn ayisyen ki ap viv deyò, oswa ki te fèt deyò peyi a, ki pa menm konn Ayiti menm. Imajine w jèn sa w pa konnen de Ayiti. Se kisa pou ki atire w avèk peyi a? Fòk ou kapab mete content, m te ka di tankou de seri de bèl plas, de seri de bèl bagay ki an Ayiti, de seri de bagay ke moun pap konnen, sou entènèt la pou jèn sa w ki nan entènèt la tout lajounen kapab wè sa k rele Ayiti an. Yè swa, mwen ap fè rechèch sou plèn Bakounwa ki nan depatman Nip, ki sitiye an Savo. Mwen fè menm 3 zèdtan, 4 zèdtan m ap chache enfòmasyon sou plèn Bakounwa, mwen pa ka wè yon foto, mwen pa ka wè yon videyo. Se pou ki rezon? M pa ka wè yon videyo sou plèn Bakounwa, m pa ka wè yon foto sou plèn Bakounwa. E s on gwo plèn ki ap gaspiye, s on gwo plèn ke nou te ka fè manje avè l. S on ekip bann bagay ki nan peyi a ki pap fè, ki pap pwodui. Mwen panse ke li nan avantaj ou, jèn Ayisyen ki ap viv an Ayiti a, frè m ak sè m yo ki ap viv an Ayiti, ki gen yon telefòn nan men w, pou fè videyo bagay sa yo, mete yo sou YouTube, mete yo sou Facebook, pou moun kapab konprann sa k rele Ayiti. Pou yon jèn Ayisyen vin envesti an Ayiti, fòk jèn Ayisyen an kapab wè sa k rele Ayiti a. Fòk jèn Ayisyen an kapab wè nan kisa l pral envesti an. Kounye a, si m jwenn yon moun ki di ke l pral envesti menm yon 20 milyon dola nan sou plèn Bakounwa, kòman m pral fè moutre l sa k rele plèn Bakounwa a? Si m pa ka jwenn yon videyo, se yon foto pou m di ke men sa k rele plèn Bakounwa a. Se ke jèn Ayisyen, entegre nou nan devlopman peyi nou, pa sèlman itilize rezo sosyal yo pou n poste foto sèlman, pou nou renmen videyo moun, men se itilize li pou nou devlope peyi nou, itilize nou pou nou kapab vann peyi nou, itilize l pou nou ka bay yon lòt imaj de Ayiti. Ayiti se pa sèlman fatra ki gen ladan l, Ayiti se pa sèlman moun pòv ki gen ladan li, Ayiti gen bèl plèn ki ka fè manje, Ayiti gen ekip bann bèl sous moun ka al benyen ladan yo, ekip bann bèl plaj moun ka al benyen. Kòmanse moute resous sa yo. Nou mete yon, kòmsi yon inisyativ deyò kote ke ou menm ki met videyo sou paj mwen an ki rele Jenerasyon Lò ak Petwòl la, n ap di ke videyo k ap pran premyè plas la n ap ba l 1000 dola ameriken. Sa k ap pran dezyèm plas la n ap ba li 500 dola ameriken. Sa k ap pran twazyèm plas la n ap ba l 300 dola ameriken. Pou jis kounya m poko janm jwenn yon videyo. Men se pa sa ki enterese m. Sa ki enterese m lan, se mete Ayiti sou rezo sosyal yo. Se fè, tankou m te ka di, fè paj Facebook, fè website, kote ke nou kapab mete sa k rele Ayiti a sou lèzond, sou rezo yo, pou jèn Ayisyen k ap viv deyò peyi a kapab konprann Ayiti, pou dyaspora oswa nenpòt lòt nasyon an kapab rive wè ki opòtinite ki egziste ann Ayiti pou yo kapab vin fè biznis ann Ayiti. Nan moman la, mwen bezwen yon videyo sou plèn Bakounwa. Mwen pa kab jwenn li sou Facebook, mwen pa kab jwenn li nan YouTube, mwen pa kab jwenn li nan Google. Yon moun ki gen videyo plèn Bakounwa, silvouplè, mete l deyò pou nou ka wè l. Nenpòt sa w genyen an, mete l deyò. Ane 2018, entènèt tout tankou evebo nan tout kote, nan tout pwovens, tout moun nan pwovens gen yon telefòn, gen entènèt, pa gen rezon pou Ayiti pa sou entènèt la, pa gen rezon yon bèl kote an Ayiti pa sou rezo sosyal yo, pa gen rezon, pa gen okenn ekskiz. Ankò non m se Juan Hyppolite, m espere ke tout jèn Ayisyen kapab entegre yo nan devlopman peyi a. Entegre yo nan devlopman peyi a pa vle di ke pou antre nan politik, men pran yon foto yon bèl bagay nan peyi w, poste l sou entènèt la, se yon entegrasyon, se yon fason ke w ede peyi w devlope. Fè yon videyo de yon bèl bagay nan peyi w, mete l sou rezo sosyal yo, se yon fason pou ekspoze peyi w avèk lòt envestisè ki ka vin fè travay ladan l. Se ekspoze peyi w avèk jèn dyaspora, jèn Ayisyen k ap viv deyò peyi a ki pa konn Ayiti byen, pou yo ka wè yon bagay ke yo enterese, pou yo ka antre ann Ayiti, pou y al envesti ladan l. Mesaj sa se te pou tout jèn Ayisyen k ap viv ann Ayiti yo, avèk minis touris la, avèk tout moun ki konsène, ki gon telefòn, ki kapab fè yon videyo, ki kapab fè yon foto pou ede peyi w ekspoze avèk mond lan. Yon lòt fwa ankò n a pale plis, se te Juan Hyppolite. Bye.